sanblan, yo ouvri wout Gresye a, moun kòmanse pase a pye byen pwòp, apre sa yo rebloke l ankò. Atestan ke yo di se bandi yo ki koz wout la bloke. Se pa vre ditou, se leta peyi ki koz, ki pa asime reskonsablite yo, ki fè wout la bloke, se pa bandi ki bloke wout la. Yo sipoze pran dwa reskonsablite pa yo, paske lè nèg yo te fèk vini, yo te pran pòz yo di leta peyi a di se nèg koz bandi yo ki koz wout la bloke. Si yo te pran asime reskonsablite yo, pa lè nou vin pase men lan zye nou, nou vin wè se pa nèg bandi yo. Leta peyi, gade sikonstans ke n ap viv. N ap pase sou lanmè, n ap riske vi nou, sitou pou mwen menm. Lendi a 18 me a m ale, tout moun lakay mwen se rèl. Gen 4 batiman k koule, tout moun gentan di mwen mouri lakay mwen, mwen mouri. Tout kòd fanmi m, kòd nan ren yo. Silvouplè leta peyi, ban nou ti chans non. Nou mande yon chans, se sou mòn anlè lanmòn n ap pase, si nou pa gen 500 dola, 700 dola, nou pa ka pase lanmòn. Nou vin avèk yon ti kal machandiz, n ap peye nenpòt 7 a 8 mil dola. Menm kòb machandiz, kounye a nou de men nou pandje, nou pa konn si pou n rele, nou pa konn si pou n desann. Y ap voye pitit nou tounen lekòl, nou pa kapab, mari m se bòs, li pa ka jwenn travay. Mwen mande yon chans. Mande leta peyi a yon chans pou nou, chans pou Ayiti. Ayiti pa kapab ankò. Si wout la ouvè, l ap pi bon pou nou? Oh cheri, m ap ouvri, m ap fè 7 sinakwa. Mete m ta mete 7 sou li ankò, fè 14. Paske m santi m pa kapab ankò. Men yon machandiz nan men m, machandiz ap pouri nan men m. Yo tonbe nan lanmè. Nou pa kapab, nou pa jwenn resous, nou pa gen resous ankò. Ki kote k resous nou? Ki kote k makèt nou? Si an pwovens pa bay, peyi a pa ka viv. Pòtoprens pa ka viv. Se pwovens ki pou pote bay peyi a. Se ladan l mwen viv, se ti machann mwen ye. Kidonk pase nan mòn, pase sou lanmè a, se yon gwo risk li ye pou nou. Nou pase sou lanmè, nou pase nan mòn, se gon kote lan mòn Degan. Si nou tonbe menm chyen pa ka jwenn nou pou nou manje. Chyen p ap jwenn nou. Nou pase pa lanmè, n ap tonbe nan lanmè, nou e pa konn naje. Si maren yo pa fò, yo pa gentan kouri al pran nou, n ap mouri. Nou mande yon chans, ban nou chans pou wout la ouvri. Menm lè machin t ap pase, leta, yon jou pou leta touche, nou pa gen pwoblèm. Yon jou pou nèg yo touche. Di, machann nan, madan Sara yo 50 50. Ou ap ban m, ou te pran 2000 dola nan men m, m ap ba w 2, m ap ba w 1000, m ap kenbe 1000. Kounye a ou menm, lè kòb ou te prete a, kisa ou pral jwenn pou fè jwenn li pou remèt li? Ki ou pral fè remèt li? Nou pran anpil risk sou lanmè a? Wi, nou pran anpil risk. Lè gon de seksyon, gon bagay ki rele lanmè woule. Lè lanmè sa woule, l ap pran pitit mwen an. E bon Bondye wi pou mete w deyò. Bon Bondye pou mete w deyò. Kidonk nou swete fò wout la ta ouvri pou nou? Li ta, si l ta ouvri, li ta pi bon pou nou. Nou te ka fè de vwayaj nan yon jou. Donk, èske nou pa, èske nou pa gon mesaj n ap voye bay Leta pou ta rive? Gen Leta nan peyi a? E nou Leta tèt nou wi. Pa gen Leta nan peyi a, nou Leta tèt nou. Èske nou pa konn eseye kanmenm brave danje a pou nou pase nan wout nòmal la? Nou te ka pase a pye si nou pa jwenn machin. Èske nou pa konn? Nou pa konn, poko fè wout la cheri doudou. Men gen moun ki fè l. Wi, gen moun ki fè l, men kilè sa m tande yo te fè l, yo tire sou yo. Kiyès ki tire sou yo? M pa ka di w anyen paske m pa t la. Mesye, mesye, kisa yo pa tire sou nou? Depi wout lan debloke pa gen okenn pwoblèm. E tout sa, e sa, e wout lan tout moun bezwen. E wout lan tout moun bezwen. Paske pa gen okenn, gen leta. Ta gen leta pou yon peyi ta nan eta. Ya wè tout, e chak moun, yo tou mèt, e mèt kòd veye kò, tout moun veye kò yo. E tout moun veye kò yo. Si nou pa gen wout kote pou nou pase, kote nou pral pase? Lanmè a e wout li ye. E lanmè a e wout li ye. Lanmè a e wout li ye, wout nasyonal. Lè w riske vi w, lè w pa riske, lè w ap riske vi w pou w vin fè wout, kounye a ou vin met lajan nan pòch leta. Yo. Ou pa ka fè wout, ou pa ka fè wout, pote nan lanmè moun ap tonbe. N ap tonbe nan lanmè, n al achte mango, n ap mouri sou lanmè. Donk kounye a wout la moun chay nou pèdi, nou pa gen kòb. Tout moun fin abitye a pòs peyay la, se peye moun ap peye, moun ap peye, fè moun ap moute lanmè, moun ap mouri kite pitit yo pou pase mizè. Sa vle di gen anpil nan nou ki mouri nan lanmè a? Anpil moun viktim, anpil moun viktim. Nou pi dakò wout la ouvè a? Li mèt ouvè bon tout peyi a e pòs peyay. Pa renmen moute lanmè. E sou lanmè moun ap pede pase. Ki lanmè sa? M pito mouri deyò pase m mouri nan lanmè wi. Ou wè se yon gwo difikilte li ye pou nou. Wow! Li pa bon menm pou mwen mwen menm. Men kounya la, ki lekti w fè pa rapò a wout la ki bouche a? Ki sa ki lakoz wout la bouche? Bon mwen m pa ka konn, m pa ka konn ki lakoz anyen ki fè wout bouche mwen. M pa konn anyen. Men nou wè gen anpil ti machann ki kontan wi si yo pral ouvè l la. Oh! Kontan sèlman? E ladan lavi timoun yo ye pou chache lavi pou ba timoun yo, pou moute tèt machin pou al chache lavi ba timoun yo. Pou n ta kontan wout la pa debouche. Alò lè nou pase sou lanmè a, nou peye plis kòb pou avèk sa. Mwen m poko pase sou lanmè, m poko janm pa, depi l bloke m poko janm al andeyò. E tou pandan l bloke m pa prale. E mango sa k nan men w la, ki bò ou pase? A la m achte l, m pa konn kote, sou lanmè yo pase avè l. Ah ok, sa vle di la. Ou menm ou vin achte pou al revann? Si wout nasyonal la ouvè l ap pi bon pou nou. Mil e mil fwa pito wout la Sa vle di la se nou menm nan Maryani an ki bay Pòtoprens mango, pa vre? Wi. Men si gen wout nasyonal la, nou te konn pote l, n ap peye 30 dola machin, 20 dola atè, li koute nou 50 dola. Kounye a pa gen bagay sa. Omwen avan nèg yo debloke wout la, yo vini pandan moun yo ap pase, yo di m yo tire sou moun yo. Jan sa pa bon. Nou menm kòm malere k ap viv, nou plen pitit, lekòl, chak ane lekòl moute. Si lekòl moute sou nou, ki kòb nou pral fè pou nou peye lekòl sa? Nou menm machann ki riske vi nou, nou vin Pòtoprens la. Èske nou riske viv? Gen machann ki koule semèn pase a la. Li pa ta bon, piske gen yon wout leta. Leta, leta peyi a, e pa anyen l ap regle. Y ap kouri dèyè chimè, yo pi vòlè pase chimè. Pito m viv ak chimè a mwen menm, paske chimè a pa fè m anyen. Depi m fè bagay mwen nan kile dwa, li beze kòb li, men kòb li. Men, w ap bake machin, batiman Leyogàn, ou tande meri kanpe w, toutan w pa peye l solèy kouche, ou p ap anbake mango a. Sa sa vle di leta w ye? Ou yo pi vòlè pase chimè. Pito m viv ak chimè. Paske yo pa fè m anyen mwen menm. E si m fè yo, y ap touye m. Sa m bezwen e wout nasyonal la m bezwen debloke mwen menm. Si wout la pa debloke, ki m ap fè? 3 zan depi l bloke. Li pa fè pou nou, li pa anyen pou nou. Sa ta vle di gen anpil moun ki mouri sou lanmè a. Wi, chak ane moun mouri sou lanmè. Leta pa konnen. Leta pa konn sa. Lè w pou pase sou lanmè, ou tande w gen 3, 4 mil dola pou peye. Yon sèl kote. Men si nèg yo pran batiman, batiman tou pèdi nèt. A tout machandiz ladan l. Li pa bon. Piske gen leta nan yon peyi. Mèsi.